La Terre bouge et tout ce qui y est contenu est en constant mouvement. Un nouveau regard sur le devenir de notre vie consciente. Jeûne SVP, une initiative de Régis Snyder et toute son équipe. On est des jeunes SVP. Être sympathique, vivifier l'esprit, promouvoir les talents. Jeûne SVP, sa k ap fèt, un direct instructif, à caractère socio-culturel, toujours de meilleures et captivantes rubriques. Suivez-nous dès aujourd'hui. Abonnez-vous maintenant. Jeûne SVP, sa k ap fèt, déjà une bonne aventure. Chak jou ki jou, se chak jou tou, nou menm etanke jèn, nou pati pou yon nouvo depa. Se nan optik sa jodi a, n ap gen pou n prezante Team Onorab ki genyen pou òganize ou fè yon show sou tout platfòm yo tankou Facebook ak YouTube. Ou gen BS k ap prezante w sòti ofisyèl e show sa ki se Jèn SVP. E talè nou pral genyen pou n prezante w ansanm avèk prezantatè vedèt show sa ki se Jèn SVP. Pa bliye, show sa w ap jwenn li sou tout platfòm yo. W ap jwenn li sou Facebook, w ap jwenn li sou YouTube nan jou k ap vini yo la. Pa bliye tou, moun ki pral genyen pou prezante w dat ofisyèl show sa, li p ap lòt ke prezantatè vedèt la. Pral genyen ansanm avèk nou prezantatè vedèt show Jenès SVP, se li menm ki pral pale nou plis de show sa. E.